André Michel. Misye gentan achte kay Laboul sou do mouvman lari a. Pa bliye, se 3 moun, selon enfòmasyon ke nou fèk genyen, ki ranmase kòb pou opozisyon nan lari a. Marjorie Michel, André Michel, bann se fanmi yo ye. Epi Nenel Cassy. Sa vle di, nou gen lòt enfòmasyon nou pral bay ankò wi Jimmy. Nou gen lòt enfòmasyon nou pral bay, men n ap pèmèt nou fè sa tou piti. Mwen, m te gen chans ap viv manifestasyon nan lari a. Paske nèg sa yo, m frekante avèk yo nan MOPOD. E pa m di moun yo, m sonje lè m te nan MOPOD, m te gen yon batay ke m t ap fè paske antanke jenn gason, mwen te kwè nan ideyoloji, mwen te kwè ke nèg sa yo, se yon batay peyi yo ke yo t ap fè, e lè sa m t ap batay bò kote Jean Delpé. Pa bliye, le fameux Jean Delpé, misye t ap anonse sa ki rele konferans nasyonal la Jimmy. Paske se youn nan nèg ki te toujou ap pale de konferans nasyonal. Mwen menm, se t on fyète lè m wè Jean Delpé t on kote pou m te la, yon nèg k ap batay, ki gen on mouvman depi 90, m di, m pral wè kòman m kapab pote lamen fòt antanke jenn gason pou n wè kòman nou kapab reyisi avèk konferans nasyonal la. E lè sa a, nou t ap batay kont Martelly. M te gen chans, lè MOPOD pral fè alyans avèk plizyè estrikti politik, ikonpri André Michel. André Michel te gen yon ti machin, m pa janm bliye sa, li te rete Matisan. M pa mande pou André Michel te fè vil Matisan. Paske nèg la se yon avoka, nèg la gen pwofesyon nan men l, ou konprann Jimmy? Nèg la ap travay, se tou nòmal fò li chonje vil. Wi, nòmal. Men, lè w ap konprann, toudenkou, pandan tranzisyon, André Michel kòmanse genyen yon lòt vizaj, André Michel sòti Matisan, li moute anlè Tòsè. Menm kote a, pa bliye, nan mouvman nan lari yo, Jimmy, mwen ba nou eksperyans. M konn ale nan de mouvman, nèg yo, yo konn gen kòb nan men yo. Konn gen moun ki nan primati, sa se scoop m ap bay la wi, paske enfòmasyon m yo toujou gen scoop. M pa bliye sa. Gen de zòm Leta ki andan primati ki konn ap voye kòb pou fè de manifestasyon atravè mobilizasyon kont Martelly. E gen nèg tou ki anndan palè nasyonal konn ap voye kòb bay sa yo di. Kòman w konnen yo fè Jimmy? Militan yo, ou menm antanke etidyan, ou konnen nèg yo ap batay pou peyi, vomm kòb la rete anlè. Anba, yo plen ba ou, yo di men kòb pankat, men kòb sesi, men kòb sela. Men ou menm kòm se pa batay kòb ou vin fè, ou plis wè kòman pou wè peyi a ta chanje, ou wè sa pa anyen. Kisa m vle di pa la? Gen anpil, gade militan nan lari a. Jimmy, sa mwen di la li grav. Genyen tenis nan pye yo, sa vle lasèt yo mare anba, paske li dekole, li chire. Yo mare anba fè yon sèl, yo pran lari a pou y ap di aba Jovenel. Wi. E, ou konn sa k nèvan? Y ale nan reyinyon, apa yo menm pa gen pwoblèm non. Y ale nan reyinyon avèk lidè yo e lidè yo wè pye yo. Lidè a di men 1000 goud sa, achte gaz, chache kote w ap vann de twa kawotchou, men. E nèg la li menm, konbyen kòb l ap rete nan kòb yo ba li a, l ap rete 70 dola, 50 dola ayisyen, 250 goud, pou l manje yon plat manje demen, pou l bon bagay, pou l al nan mobilizasyon. Men, ou konn sa k nèvan ankò? Pandan ke nèg yo, y ap goumen, y ap fè voum kòb yo, yo fin manje, yo fin bwè, e a chak manifestasyon, yo pa al lakay yo dirèk, y ale nan yon gwo otèl, yo chita ansanm, yo benyen, Yo gen dwa pran yon chanm, yo fatige, fatige pa paske yo te pran lari a, fatige, vwala, fatige paske yo te fè jounen ap tande Zenith, yo fè jounen chita yon kote, kò yo fè yo mal, y al pran yon ti pisin. Pandan w wè moun yo ap pran lari a, y ap kraze, y ap brize, yo fè yo konprann ke Jovenel se dyab la, nèg yo menm y ap konstwi tèt yo la. Yo sèlman piti yo nan inivèsite, kounye a yo gen deside gwo kay la, ebyen enfòmasyon, André Michel, nèg an 2015, 2016 ki te Matisan, atravè mouvman lari a Ladimi, misye bati Laboul. Ou konn sa vle di bati Laboul? Laboul se anlè. San sèvant kò ap tè bannann ameriken, pou ap debake se de kamyon sab, siman, bagay sa ap koute w. Epi, pou w jwenn mwayen pou w ap konstwi ankò sa ap koute w. Wi, men Renew, kòb la tonbe. Kòb la tonbe. E kòb la tonbe, Jimmy. Kòb la tonbe, paske nèg isi, se konsa yo fonksyone. Sou do pèp la. Sou do pèp la. Paske, ebyen, se sa k fè, yo di a tout moun konn tout moun, tout moun pè kounye a la, w ap wè, pèp la kounye a vin konnen nèg yo se milyon y ap fè, se kapital y ap fè, nou wè, yè yo t ap pare kò yo, yo te gentan fin manje, fin bwè, y ap tann, nan pran radyo Zenith pou tande kantite moun ki nan lari. Se byen konte mal kalkile, gon yon bann yo te peye yon kòb Jimmy, bann nan te soti a de twa zanmi yo, ou konnen. Nan kote yo soti a, bann nan te soti a de twa zanmi yo, lè yo te fin bwè gwòg yo, yo pran lari, yo rive Kafou Ayewopò, yo kase tèt tounen paske se limit yo sa Jimmy. Sa vle di ke nou dwe konprann Salomon, medam, mesye, nan kesyon manifestasyon nan peyi an, se yon ti gwoup ki benefisye, ti gwoup sa se moun, se ra, moun sa yo ki gen rara, se yo ki benefisye. Se sa nou dwe konprann la. Sonje m te di nou, lè w wè nèg la mete bloke yon zòn, li bloke l pou yon kòb, li debloke l pou yon lòt kòb. Nèg la gen dwa, opozisyon gen dwa ba l 50 mil goud oubyen 75 mil goud pou l bloke zòn nan. Epi, nèg la pral negosye avèk pouvwa, li pral mande pouvwa 150 mil goud pou l debloke. Sa vle di, se lajan k ap fèt, Jimmy. Se lajan k ap fèt.